bonjou, bonswa cheri mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen, pa bò kote pa mwen se mèvèy avèk Jezi. Kòm nou konnen deja non an se Fanny XD ki toujou la ki pote de bon konsèy pou nou, pou sante nou, de bon tretman natirèl. Ebyen jodi an kòm nou konnen deja, Fallu pote yon lòt videyo pou nou. Ou menm ki ta renmen konnen kisa ke li ye, kisa Fallu pote pou nou, m ap ankouraje ou gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen kisa Fallu pote pou nou jodi a. Epi pou w kapab fè tretman ke l ap di yo. Avan tou, m ap ankouraje avèk tout moun ki se nouvo sou chanèl mwen yo, pa neglije fè sa pou mwen silvouplè. Ou menm ki se ansyen osi ki poko abòne, abòne, abòne avèk chanèl Fallu an silvouplè. Paske lè w abòne an, li bon pou mwen, li bon pou ou. Lè w jwenn videyo yo, ou pap kenbe pou kò w, w ap pataje avèk lòt zanmi ki bezwen tretman ke nou fè yo. N ap ankouraje ou abòne avèk chanèl la, abòne pou nou silvouplè, w ap wè yon ti klòch, pa janm bliye klike sou li pou w kapab toujou jwenn nouvo videyo Fallu yo, pou w pa rate ni yon videyo nan videyo nou yo. Kòmante, like, pataje videyo yo pou nou, se yon bagay m toujou bat pou mwen plis peze sou li, se pataje a, pou tout moun kapab jwenn solisyon avèk sa ke yo genyen. M ankouraje nou tande byen epi pase an aksyon. Wi cheri mwen yo, jodi an Fallu pote pou nou yon tretman ki kapab ede nou a gen yon vant ki plat, a gen yon gwosè ki nòmal. Ou menm ki seksi, ou bezwen fin seksi nèt, paske gen moun nan, li seksi nan kò epi men gwosè vant li. Gen moun nan osi ki gen yon bèl gwosè men vant li tèlman vide, tèlman gwo, pafwa lè ke li abiye li ta sanble avèk yon modèl, li oblije sanble avèk yon lòt bagay akoz vant li gwo. Ebyen cheri m nan, zanmi nou Fallu X2 pote yon tretman pou nou, pou mwen di nou ke tout bagay gwo vant fini tout fwa ke nou tande epi nou pase an aksyon. L ap bon pou mesye yo, l ap bon pou medam yo. Ou menm jèn fi, ou menm tou ki gen 40 an, e pa pou di lavi fini pou sa pou lage kò w. Ou kapab pran ti rejim sa yo, y ap ede ou osi. Paske gen anpil moun, depi ke yo rive nan laj, yo di, a, m fin vann, fin achte. Non, detounen w cheri mwen. Tank ke ou wè w ka fè bèl a kò w, ou kapab aranje kò w, m pa di w ke pou ale, sa vle di fè, kòman yo konn di sa, pou retire grès, al fè yo fann ou. Ou menm tou ki fè l tou, m pa kont ou, paske tout moun gen chwa pa yo. Ou menm ki pa vle fè sa, ou kapab fè l. Men bagay natirèl la, l ap bon pou ou, ou kapab pran l. Nenpòt laj ou ye, ou mèt te gen 50 an, ou kapab pran ti rejim natirèl sa yo pou gen yon bèl kò, yon kò nòmal, pou ede ou a degrese, a retire grès nan kò ou. Enben cheri mwen yo, nou pral pase an aksyon. Mwen espere ke nou tande epi nou pase an aksyon jan ke mwen di an. Pou w genyen yon bèl gwosè, pou w gen yon fòm ki nòmal, pou w gen yon fòm, pou w gen yon vant ki plat, se pa yon bagay ki difisil. Pa gen goumen nan sa, se yon bagay ki vrèman, vrèman fasil. Sa ke w ap fè cheri mwen yo, w ap jis ale nan spò, le maten ou kapab leve, w al mache. Sa tou li bon pou sante w, pa sèlman pou retire grès nan kò. Lè ke ou fè spò, li enpòtan anpil. Li bon pou sante, ou sipoze fè l. Ou kapab leve le maten, w al mache, sa ap ede ou pèdi pwa. Lòt bagay ankò ou kapab fè, ou ale nan yon sant kote ke se sa yo fè menm, gen tout bagay pou moun fè spò. Nan imnasyo, ou ale, gen bagay menm pou vant lan menm. Menm ke w wè gen bagay, menm jan ou wè gen bagay pou mesye yo fè bibit yo gwo a, gen bagay ki pou ede ou kase vant ou. Gen bagay tou ki pou ede ou pouse de ranch ou yo akote w yo, jan moun yo konn di an pou gen skwat, sa vle di pou gen yon bèl fòm. Gen bagay osi pou vant ou. Ou pwale nan yon sant imnasyo, ou fè spò. E gen yon pati tou ap wè ke moun yo ap kouri sou li, tout sa se yon, tout se bagay k ap ede ou avèk vant ou, pou w kapab gen yon vant ki plat, yon vant ki nòmal. Sa se bagay ki natirèl yo ye. Ou p ap peye anyen pou sa, cheri mwen yo, pou ou kenbe kò ou bèl, pou kenbe kò. Lòt bagay ankò, cheri m yo, nou kapab itilize. Nou gen konkonb. Nou gen konkonb. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan k ap ede nou avèk bagay sa ki se gwo vant lan. Nou gen ankò sitwon. Sitwon se yon bon, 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 bon zouti li ye k ap ede ou a degrese. Nou gen ankò jenjanm. Mwen pral montre nou kòman nou kapab itilize sitwon an, jenjanm lan, konkonb lan. Sitwon an li menm cheri mwen yo, se tankou nou bezwen desann antyè, lè m di antyè la, nou bezwen desann tout kò nou. Si ke nou bezwen desann tout kò nou, e pa sèlman vant nou, nou kapab bwè sitwon an. Konsa tou nou kapab mete sitwon an bouyi nan dlo konsa, epi nou bwè dlo a. Sa l ap ede nou anpil si ke nou bezwen desann tout kò nou. Men tou, si ke ou pa vle desann tout kò ou, se sèlman e vant ou ou bezwen desann, men tretman k ap bon pou ou. Se jis yon senp bagay. W ap pran konkonb ou, ou lave li, ou rache li. Epi, ou pran jenjanm lan osi. Ou pa bezwen retire po yo, paske po a osi li gen vitamin pa l. Ou pran li, ou lave li, epi ou rache li. Apre sa, ou rale blendè ou, cheri mwen yo, nou blende li. Nou blende l, apre sa nou pran ji a, nou bwè li chak fwa ke nou pral dòmi. Sa, tout fwa ke nou fè li jan ke mwen di an, mwen espere ke n ap ban mwen repons. M ap ankouraje nou osi pa neglije pran prekosyon avèk tèt nou. Si ke ou bezwen vant ou desann, gen yon lè pou pa manje diri, gen yon lè pou pa manje grès. Si mwen bezwen desann vant mwen oubyen m ap fè dayèt, imajine w 6 è, bagay grès pa pou mwen. Le maten tou lè m leve, m kapab pran fwi, mwen manje fwi, vitamin konkonb lan, vitamin jenjanm lan e vitamin sitwon an. Men vitamin konkonb lan li menm li pote. Li pa sèlman ede w a desann vant ou epi l kite w konsa. Li pote de vitamin ki pou ede nou avèk kò nou e sante nou. Li gen vitamin C e vitamin A. Li rich an antioksidan. Li pote osi lòt mineral. E li se yon asidofolik. E anplis li gen anpil gran kantite de vitamin de konplewo B. Sa se pou konkonb lan cheri mwen yo. Nou pral pati pou sitwon an. Vitamin sitwon an menm li genyen. Li se yon plant ki rich an mineral. Li genyen anpil vitamin an potasyòm, de majesyon, men vrèman karakteristik prensipal vitamin sitwon an, se vitamin C, e anplis li gen kantite de vitamin A, B1, B2 e B3. Sa vle di ke tretman sa yo, medikaman sa yo pa sèlman pou desann vant ou, men yo gen lòt benefis ke kò ou ap jwenn de yo. E sa fè m toujou di, Tande byen e pratike. Men vitamin jenjanm lan li menm. Jenjanm lan se yon antioksidan natirèl. Gwo pousantaj vitamin espesyal pa li se B6 e vitamin C. E li genyen osi mineral, kalsyòm, majesyòm e potesyòm. Se sa yo jenjanm lan genyen kòm vitamin, kòm benefis aprè èd pou li desann vant lan, men sa ke li pote. Wi cheri mwen yo, se sa zanmi w Faly te pote pou ou jodi an. N ap ankouraje ou tande e pase an aksyon. E pa bliye, pa pase san ou pa abòne. Abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Faly XD. Kòmante, like, pataje videyo pou nou silvouplè. Se toujou yon plezi, yon jwa pou nou pataje videyo sa yo avèk ou. Nou te kontan avèk ou nan videyo sa, cheri mwen yo. N ap wè nan lòt videyo ankò.